Menm klas politik ki te konplote, ki te touye prezidan Jovenel la, menm klas politik ki lage Ayiti nan sa l ye la, se menm yo menm k al met tèt ansanm avèk Fils-Aimé pou yo siyen yon pak ki rele pak kochon. Menm nèg ki te konplote, menm nèg ki lage nou nan sa nou ye la, se toujou yo menm. Depi apre 86, depi apre lanmò Jovenel, se toujou menm figi yo. Menm André Michel yo, menm Claude Joseph yo. Gade yo byen, menm Evalière Beauplan, nèg ki di yo prefere boule peyi a an sann, nèg ki di lage lwil sou tèt mòn yo, nèg ki t ap ankouraje vyolans pou yo te ka voye Jovenel ale yo. M vle fè nou konnen se yo k ap deside pou nou. Kòm nou menm n ap dòmi, kòm nou menm nou pa t al lekòl, kòm nou menm n ap mache jwe paryaj pa m, kòm nou menm n ap mache bwè kleren, n ap mache fimen bòz, yo menm, y ap siyen pou nou. Y ap siyen pou nou. Nou gen 25 an, nou gen 30 an, nou gen tan blanchi. Nou pa reflechi kot avni nou pase. Nou kite yon pakèt malpwòpte ap siyen akò sou nou toujou. Apre tout sa yo fè nou. Yo touye nou. Yo fout nou deyò lakay nou. Yo met dife lakay nou.